tonton. Nèg vanyan. Nèg vanyan. Kot sa w pa ka kenbe nan tèt ou a la baz? Kot sa pou bliye a la menn? La pa gen difisil monchè. Rekòmanse, rekòmanse. Ou wè sa, yo pa pran nan bal. Se nou ki fè yo nan mòde vizit. Nou voye yo bay inyoran yo isi pou yo ka vèse san, pou n ka jwenn san anba an kantite pou nou bwè. Talè w pral konnen. E mwen ki Williamson nan, m pral fè w kaka anba kout bal la. Tonbe! Gade. Señores, vete pa allá, por favor, porque es grabando una video ahí. No quiero grabar usted. Vete pa allá, vete pa allá. Vye dominiken tafyatè a gate bagay la wi. Kiyès ou ye ti gason? Kisa w t ap di de mwen la? Kòman w fè konn non m? Sa w t ap di de ou? E mwen yo rele Williamson nan wi. Talè m pral fè w kaka avèk kout bal la. Hahahaha! Se mwen ki nèg vanyan wi. E mwen ki rele Williamson nan la. Depi w frennen kò w la, m fè w kaka avèk kout bal la. Mwen pa pran nan bal non. Sa yo m fè yo nan mond envizib. Mwen voye yo isi bay inoran yo, pou yo kapab vèse san. Fon ti kanpe la baz. Sa w gen nan bab? Williamson, sa w gen nan bab ou menn? Ou pa menm gen bab menm ou lè w ap pase mo, w ap pase mo nan bab ou. Rekòmanse mesye, rekòmanse. Kiyès ou ye ti gason? Kisa w t ap di de mwen la? Kòman w fè konn non m? Kisa w tande m t ap di de ou la? Se mwen menm yo rele Williamson nan wi. Gade, gade. Nèg la anba yon mouchwa, nèg la menm ret la l ap griyen dan l li menm. Si nèg la toufe anba mouchwa a, Don Santo pral toufe baz la retire l menn. Ou pral repete tout sa m pral di w yo la. Nèg vanyan. An e ou k nèg vanyan, e pou ou dam nan t ap mande m nan wi. Fèmen djòl ou la. Nèg vanyan. Nèg vanyan. Nèg vanyan. Si yon jou. Si yon jou. Mwen ta nan dòmi. Mwen ta nan dòmi. M pral site non. M pral site non. Se pou m tou reveye. Se pou m tou reveye. Pou m pa janm site non ankò. Pou m pa janm site non ankò. Ou bliye? Ou pral repete tout sa m pral di w yo la. Nèg vanyan. Nèg vanyan. Li mal bagay. Sèke m ap raple m, wè grenn dan sa ou wè m pèdi a, se yon byen m t ap fè. M ap raple m te di w sa. Sèke li te gen yon mesye, pandan li gen yon dam ki sot nan mache, epi li gen yon valiz anba bra li, epi pandan mesye a pase pa dèyè li, rap li rale valiz la. E mwen menm ki t ap parèt atò, kisa m fè? M di, kanpe la, bay madanm nan valiz li. Epi l sèvi m yon kout pwen. Pandan l sèvi m kout pwen, epi dan kase. Epi lè l vin kase a tou, bon, tout sa m fè, m al nan doktè, yo mete klis ladan l, li pa ka bon ankò, li toujou ap fè m mal. M wè solisyon an se rache l. Ou konprann? Wi, pou byen li pa yon pwoblèm. Men, griyen dan ban mwen. Non, e nou pa gen pwoblèm. Sa di m nan, e pa poze m pale ak mesye a. Nou pa gen pwoblèm. Mesye, poze m pale ak mesye a, di m nan. Bon, mesye a gon plan pwoblèm, gon plan pou mesye a. Bonswa bèl madam. Mwen santi w gade m mal. Men poukisa? Ou pa konn kisa m vin di w, ou pa konnen si m chita bò kote w la se pou yon rezon madam. Tan ayisyen soumoun. Lè son ayisyen ap soumoun konsa. E pa lòt anyen non, cheve a wi. Cheve a wi. E pa lòt anyen non, cheve a wi. Se di m gade m konnen, m konnen kòman zòn nan ye, kòman m konnen zòn nan pa bon. Se di m vin di l kòman pou l pwoteje li nan zòn nan avè telefòn sa ki nan men l nan. Lè l pa panse yon vakabon gen dwa vini l al pran telefòn nan nan men l, li pèdi l. Se di m vin di l kòman zòn nan ye, kòman pou l pwoteje li. Bon, okontrè, li meprize m, li gade m mal. Se pa lòt anyen cheve a. E tandiske anpil moun yo pa konn sa. Sa se kreyati Bondye, se Bondye ki ban mwen li. E pa gen moun ki ka fè m koupe li. M la pou m pwoteje moun, m ap toujou pwoteje moun tout tan m kapab. Paske lòm pa gade nan kè, men sèlman yo gade sou konpòtman. Men konpòtman pa kè. Gen yon gran diferan ante konpòtman e kè. M padone l. M panse trè byento l ap konnen poukisa m te vin chita kote l la.